Alò, nan videyo sa, nou pral kòmanse dirèkteman pa ekri de lign de kòd an Java. Donk, sa fè kèlke tan n ap soufri. Donk, il fo ke nou te parametre lojisyèl yo pou nou kapab alèz nan anviwònman de devlòpman nou an, pou nou pa gen pwoblèm. Alò, nou te kreye yon pwojè ki rele pwojè 2. Donk, pou nou kapab fè editè de tèks la, kote ki pral resevwa lign de kòd nou yo parèt, n ap klike sou pwojè a. Donk, nou gade, nou wè li gen yon ti flèch devan l. Nou klike sou pwojè a, epi nou ale sou dosye src, src oubyen source. Donk, anndan dosye sa a, se ladan l ki pral genyen klas nou yo. Alò, mwen te di nou sa nan premye videyo a, Java se yon langaj de pwogramasyon oryante objè. E pi devan nou gen pou nou abòde nosyon sa, nou gen pou nou konprann li pi byen. Men, a chak pwojè ke ou pral fè sou Java, nan Eclipse, il faut que ou kreye yon klas. Alò, yon klas, se tankou yon, ann di, pa egzanp, se tankou yon sòt de kontenè ki pral resevwa yon bagay. Ann di, pa egzanp, si nou ap fè referans a lavi kourant, anndan yon sal de klas, estrikti la, li resevwa elèv, li resevwa ban, li resevwa tablo, tout bagay ki pou pèmèt klas la fonksyone byen. Ebyen, se menm jan. Donk, sonje byen, lè nou fin kreye pwojè a, dosye pwojè a, anndan dosye src nou fòk nou kreye yon klas. Obligatwaman nou dwe kreye yon klas. E pou kreye yon klas, pa gen anyen ki pi senp ke sela, Eclipse li fasilite nou lè choz. W ap jis devlope dosye pwojè a, w al nan src, donk dosye sa nou pa bezwen enkyete nou pou li. Ou fè new, ou fè file, new, epi ou chwazi klas. Ok? Ou wè li gen yon C avèk yon ti plis ki siyifi yon nouvèl klas. Ou chwazi new class. Donk la, ou pral kreye nan name, w ap bay klas ou a yon non. E pou lenstan, jis fè sa m di nou an, klas nou yo, nou dwe kòmanse yo pa yon lèt majiskil, yo pa dwe gen tirè, yo pa dwe gen ponktyasyon. Donk se yon mo ki dwe senp epi ou chwazi nan fonksyon de sa w ap fè a. Donk, sonje byen, klas nou yo dwe toujou kòmanse pa yon lèt majiskil. Donk, pou lenstan, n ap swiv egzakteman jan m fè l lan, epi pa la swit, n ap jwenn plis eksplikasyon. Pa egzanp, m ap rele klas mwen an MaClass. Donk, m ba l yon non ki eksplikatif. Donk, MaClass. Ok. Donk, m ba l yon non ki rele MaClass. Epi, m koche public static void main. Pou lenstan, nou mèt jis koche l tou. E pi devan, n ap jwenn eksplikasyon. Donk, apre sa, nou kapab wè la, nan dosye pwojè nou an, nan dosye src a, li vle di nou se nan dosye sa a, klas nou an ye. Answit, lè w fin klike sou public static void main, w ap jis klike sou finish. E vwala, donk klas ou a kreye, epi li tou parèt avèk espas kote ou pral ekri kòd la. Donk, nou pral kòmanse pa ekri kòd nou yo. Nou pral fè yon ti egzanp. Pou lenstan, n ap jis fè yon ti avanse sa pou nou ka jwenn plis espas. Ok. Vwala. Espas sa, task list, m pa bezwen l, m ap fèmen l pou m ka jwenn plis espas. Outline, m pa bezwen l, m fèmen l. Vwala. Donk, e se nan espas sa nou pral ekri kòd nou yo, kòd Java nou yo. Ok. La se aboresans pwojè nou yo. La se aboresans ki genyen klas nou yo, donk se la pou dosye pwojè nou yo. Donk, nou gade an premye nan 1 an, nou wè yon liy ki make package pwojè 2. Epi, li genyen yon pwen vigil. Fòk mwen di nou ke Java, enben se pwojè nou yo, yo stoke dan de package. Nou gen pou nou wè la notion de package pi devan. Gen yon videyo ke m fè, m ap mete lyen an nan deskripsyon pou nou kapab wè kisa package lan ye. Donk sa se yon package ke l ye. Answit, nou genyen klas nou an. M te rele klas mwen an MaClass. Ok, m te rele l MaClass. Donk, nou wè klas la, li kòmanse pa yon mo, public. Answit, pou montre ke se yon klas, gen yon mo kle ki se class, tou bètman, se fasil. Epi non klas la. Answit, ou gen yon akolad ouvrant, epi yon akolad fèmant. Donk, se tou. Donk, klas mwen an, se konsa l ye. Si m ap efase sa, pou m ka montre nou. Donk, klas mwen te kreye a, se li sa. Donk, lè n ap kreye yon klas, se fòm sa pou nou swiv. Le mo kle public. Donk, Eclipse li tou mete l pou nou, men si nou ap kreye l manyèlman, nou oblije mete l. Answit, le mo kle class pou montre ke se yon klas. E apre, twazyèmman, ou mete non klas la. Sonje byen, non klas nou yo dwe toujou kòmanse pa yon lèt majiskil. E ou pa bliye mete yon akolad ouvrant, yon pè dakolad, yon akolad ouvrant, yon akolad fèmant. Vwala, donk se konsa w kreye yon klas. Donk, anndan klas la, lè m te fè nou koche public static void main nan, si m retounen dèyè, se li sa. Lè nou te koche public static void main nan, se li sa. Anfèt, se yon metòd ke li ye. Nou gen pou nou wè sa pi devan. Metòd sa a, public static void main, se anndan l nou pral egzekite kòd nou yo. Se metòd prensipal ki pral egzekite kòd nou yo an Java. Donk, pa enkyete nou, nou gen pou nou wè sa pi devan. Pou lenstan, nou mèt jis tande eksplikasyon yo, epi pi devan nou gen pou nou konprann tant nou ap avanse. Oke? Donk, sa a, n ap efase l, se yon kòmantè ke l ye. Li pa enpòtan. Bon, e sonje m di nou, kòd nou yo se anndan akolad sa. Anndan akolad ouvrant e akolad fèmant de metòd public static void main nan. Se pa anndan akolad ouvrant klas mwen an, m pral ekri kòd mwen yo. Pa egzanp, mwen vle ekri, afiche, ekri yon pwogram ki jis afiche « Bonjour tout le monde ». Kòman fè pou m ekri yon pwogram konsa? Pa egzanp, m ta vle ekri yon pwogram, pwogram nan, lè w lanse l sou òdinatè w, pa egzanp, oubyen m pataje l avèk yon zanmi m, swa sou òdinatè oubyen sou telefòn li, lè l lanse pwogram nan pou l jisteman afiche Bonjour tout le monde. Enben li senp. An Java, sou Eclipse, m ap ekri system. Nou gen pou n konprann sa pi devan, men pou lenstan n ap jis kòmanse videyo a konsa. System pwen out pwen print ln. Donk pa enkyete nou, m jis fè sa pou m ka montre nou kòman nou kapab pwograme an Java byen fasil, lè nou ekri bagay yo, kisa yo fè, ki rezilta yo bay. Donk anndan akolad la, m ap jis mete yon pè de gimè, epi m ekri fraz mwen an, bonjour, bonjour, bonjour tout le monde. Pwen. Vwala. Donk kounye a, la mwen ekri, m sanse ekri yon ti pwogram. Donk, sa m pral fè, m pral fè file pou m anrejistre pwogram mwen an. M fè file, epi m fè save. Nan bouton sa a, donk nou te wè sa deja, nou te di nou kisa bouton sa, bouton, nou te wè sa yo. Alò, m pa t ko di, m pa t ko esplike nou sa, se si. Donk, lè nou fin ekri kòd nou yo an Java, nou pral teste pou nou wè èske l fonksyone, èske l pa gen erè ladan l. E pou sela, nou pral pase nan yon etap ki rele konpilasyon. Donk, konpile a, se bouton sa yo ki pèmèt nou fè yo, twa bouton sa yo. Se kòmsi se bouton mizik ki pou pèmèt ou jwe yon mizik. Men, bouton sa a, nou pral plis sèvi ansanm avèk bouton sa a ki make Run. Donk, kenbe senbòl la. Donk, lè nou fin ekri kòd nou an, n ap klike sou bouton sa a, ki se Run. Li pral konpile pwogram nou an pou nou wè èske lojisyèl sa a fonksyone. Pa egzanp, nan lojisyèl mwen an, m jis gen yon enstriksyon ki mande pou afiche « Bonjour tout le monde ». Enben, kounye a, m fin anrejistre pwogram mwen, m ap klike sou li pou m wè èske pwogram sa fonksyone. Donk, si pwogram nan fonksyone, enben, anba, nan konsòl la, l ap make rezilta pwogram nan. Efektivman, nou wè l make rezilta pwogram nan ki se « Bonjour tout le monde ». N ap remake li pa make, li pa afiche enstriksyon sa yo. Oke? Rezon an se paske òdinatè a se sa l konprann. Se sa yo, se enstriksyon sa yo dwe ba li pou l konprann kisa ou vle di l. La, mwen di l, avèk enstriksyon sa yo, egzekite liy sa. Donk, li menm sa l fè, l ap jisteman afiche sèlman sa ki anndan akolad la. Oke? Anndan parantèz la, padon. Donk, se konsa pwogramasyon Java, pwogramasyon fonksyone. Donk, la, sa se yon pwogram ke li ye. Pou lenstan, nou gen dwa pa wè enpòtans li, men nou gen tout baz nou yo, se konsa yo pral, se sou sa yo pral ye. Donk, se ekri des instructions ki pral afiche sa ke nou mande l pou l afiche a. Donk la, tou bètman, m jis kreye yon ti pwogram ki afiche « Bonjour tout le monde ». Donk, si w pataje pwogram sa avèk yon zanmi, donk lè l lanse l sou òdinatè l, l ap afiche « Bonjour tout le monde ». Se vre, sa pa fè anyen, men se prensip la. Oke, se prensip la. Donk, n ap kanpe la. Nan videyo ki vin apre a, nou pral pale de yon seri de sentaks, se yon videyo teyorik ke l pral ye. Donk, pou nou kapab kòmanse danble nan ekri lojisyèl nou yo sou Java.